Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Jodi a se 26 out 2021, se Toussaint Jocelyn ansanm avèk Referans News ki rantre lakay ou. Jodi a nou vin pote pou ou yon gwo kokennchenn enfòmasyon ke ki mete tout moun nan pwoblèm paske gen yon gwo pwofesi ki ap akonpli ki se anpil tranbleman de tè ki gen pou pase nan mond lan. Ebyen jodi a sèlman 100 jounen an poko fini, nan sèl, m kwè li gen li 2 zè aktyèlman la, ebyen sa k rive gen plis pase 163 tranbleman de tè ki anrejistre nan tout mond lan. Ebyen gen anpil moun ki ap poze tèt yo kesyon, kisa k ap pase, kòman sa fè rive, kòman nan yon ti laps de tan konsa ke gen tout tranbleman de tè sa yo ki pase. Ebyen m pral enimere kèk kote pou ou ki genyen tranbleman de tè ki pase, nou san nou pa bliye Ayiti. Ayiti gen yon tranbleman de tè ki pase nan zòn Baradè. Ayiti nou konnen ki frape, ki toujou frape pa tranbleman de tè depi dantan e kounye a nou nan 2021, nou konnen anpil tranbleman de tè ki pase, ebyen Baradè li menm ki se nan zòn sid lan li sot frape pa tranbleman de tè, sa pa genyen plis ke inè de tan. Ebyen genyen zòn Kolonbi li menm ki frape pa tranbleman de tè, Venezuela ki apèn sot frape la pa tranbleman de tè, nou genyen Hawaii, tout Ayisyen renmen Hawaii papa, se la ke toujou genyen anpil touris ki ale, ebyen li sot frape pa tranbleman de tè. Nou genyen Islas Canarias ki sot frape pa tranbleman de tè, Filipin sot frape pa tranbleman de tè. Nou genyen anpil nan lamè Karayib lan ki gen anpil tranbleman de tè ki sot pase aktyèlman la. Genyen tranbleman de tè ki sot pase an Repiblik Dominikèn nan zòn Punta Cana. Genyen tranbleman de tè ki pase. Nou genyen Pòtoriko, tranbleman de tè pase pi rèd. Sa nou pa konnen ki sa ki ap pase nan mond lan. Nan sèlman yon jou gen plis pase 163 tranbleman de tè li menm ki pase nan zòn Panama. Sa genyen anviwon 28 minit ke genyen anpil tranbleman de tè ki sot pase nan zòn Alaska. Tranbleman de tè nou konnen e nan zòn Amerik di Sid lan, nan il Sandwich li menm sot genyen gwo tranbleman de tè ki pase. Mezanmi sa k ap pase nan mond lan konsa, pèp ayisyen veye nou, se pa divèsyon, men sèlman se anpil moun ki kapab mouri nan jou sa yo la, paske nou konnen ke genyen depi genyen tranbleman de tè, genyen sa nou rele tsunami. Ap genyen tsunami kanmenm, menm lòske sa ka rive ke nou ka pa wè ke genyen tsunami ki pase nan zòn pa w la, men ou pa bezwen okipe w, l ap pase nan lòt zòn kanmenm, paske se yon fay ki rankontre avèk yon lòt, ebyen depi gen, depi twou sa li menm li fèmen, l ap pèmèt ke genyen yon vag, e vag sa li menm li ap voye yon sond, e sond sa si ke li twouve li nan lanmè a, l ap fè yon tsunami. Mezanmi pèp ayisyen veye nou e pèp dan le mond antye mwen mande pou nou kapab pridan e aproche nou plis avèk Bondye paske se yonn nan pwofesi ke Jezikri li menm li te bay ki ap akonpli se ke nan mond lan pral gen anpil tranbleman de tè san ke nou pa bliye gen anpil sechrès e aktyèlman la nan zòn Kawolin di Nò gen yon gwo dife kote ke gen anpil moun e se pa anpil moun ki ap bat pou yo kapab fè etèn dife sa a, men yo pa kapab. Mezanmi gen anpil ponpye ki la a k ap voye dlo, k ap fè yon jan yon manèv la pou yo wè kòman yo kapab kanpe dife sa a, men malerezman pa gen anyen ki kapab fèt. Se mond lan ki ap fin depafini, tout moun ranje kò nou epi pou nou kapab konnen kisa pou nou fè nan jou ki ap vini la yo. Se konsa ke se Referans News ki t ap ba ou tout ti enfòmasyon sa yo. Nou genyen nan kabin teknik lan Jocelyn Toussaint ansanm avèk Caline Bonhomme ki te la, ki t ap pèmèt ke ou te kapab jwenn tout ti detay sa yo. Bon aprèmidi, bòn chans tout moun.